Se kòmsi yon espri k reklame l konsa? Wi. Esplike nou rès lavi misye, èske misye p ap gen madanm ankò? Non. Kòman non an? Pase espri a chwazi, se pou l marye ak kabrit la kòm madanm ni. Pou l kouche avè l nan yon kabann chak jou. Wè kabrit sa la, misye pa ka gen madanm. Se kabrit sa madanm ni, kouche avè l sou yon kabann chak jou. Kabrit sa se madanm misye? Madanm misye. Kounye a bag sa, sa n ap fè avè li? Nou pral mete l nan kòn kabrit la, l maye avè l. Pou ata l mouri kòm madanm ni, pou kouche nan yon kabann avè l. Tande koze. Kòman bag sa fè antre nan gwosè kòn kabrit sa? Ebyen. Antre bag la, pitit gason m. Kounye a ou santi w fyè, ou gen yon bèl madanm. Wi. Bon kòmsi nou gen kran vre nou fè ti nèg lan marye a yon kabrit. Oh anben bon menm bo l pral bo l. E pa nou menm ki fè sa se espri a k chwazi l konsa. Hein? Se espri a k chwazi l konsa e pa nou menm ki fè l menm bo l pral bo l. Anben bon m ta renmen wè bo sa frè m. Bo madanm ou non, bo madanm ou. Bo l pou moun tande wi. Byen, tankou madanm a misye. Se li espri a chwazi pou li. Pou madanm ni. Nou menm, li chwazi pou l marye avè l. Nou tou marye l avè l. Pou madanm ni. Lavi diran ata l mouri.